Misye mande m, guys, 5 pla ayisyen. Ok, so w ap bay 5 pla ayisyen. Ok. Mayi blan koulè zaboka. Mayi blan koulè zaboka. Mayi. Ok. YouTube! Byenveni sou chanèl lan, m ap di w abòne, like, paske videyo jodi an pral fucking, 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 fucking deal video, guys. So, me and Bo, mwen and my bro, jodi an, nou pral fè yon gwo challenge, yon gwo challenge pou nou wè kiyès ke ki pi ayisyen. Nou prepare yon kantite kesyon nou chak. Misye ap li kesyon pa m yo epi li ap reponn yo. Epi mwen ap li kesyon pa l yo, mwen ap reponn yo. So, nou pral wè kiyès nan antre nou de an, kiyès ki pi ayisyen. What's going on, man? Ou sipoze gade videyo sa nèt ale pou pa rate yon ti kras. 哎呦妈贴，准备举手和我共鸣。 Si w fenk vin sou chanèl lan, kite m di w non pa m se Lens. Non pa m se Wiz. So, nou se frè e nou fè videyo sou entènèt san frè. Ok guys, Bon, so, si w nouvo, pa bliye abòne, follow. Ok. Pa bliye abòne, follow. Ok, anfèt, kisa w bezwen pou nou fè menm dirèkteman? Yo guys, si w fenk tonbe sou chanèl sa, n ap mande w ankouraje l ansanm avèk yon ti abòne, abòne. Ok. Kite yon kòmantè pou ke w di ki videyo ke w ta renmen wè next, ok? So, jan ke m sot di nou an, videyo jodi an la, se yon challenge. Yon challenge kote ke mwen prepare yon kantite kesyon, e misye prepare yon kantite kesyon. So, li pral li kesyon pa m yo, e m ap li kesyon pa l yo pou nou wè kiyès antre nou de an ki pi ayisyen. So, Ok. Gade nou. Ou pale! M ap kòmanse. Kòm se mwen menm ki pi gran, m ap bay misye premye kesyon. Non, pi piti devan, pi gran dèyè, pa vre guys? Kesyon pa m. Pran. Non, sa nan pa m nan, nan mwen menm. Alright. Ay, kesyon pa misye yo, kesyon pa m yo, nan men misye. So, m pran premye kesyon an. Wè, yo ap veye ou yo ekri yo menm? Ok. Ok, so, nou gen gou, poko, ok, m nan ka guys. Ya, premye kesyon se gouvènè, gouvènè de la Rosée, kiyès ki ekri l? Ti kesyon sa menn, se yon ti kesyon pou poze timoun parèy ou menn. Aprè guys, sa e ti kesyon pou misye poze timoun parèy li menn. Kiyès ki ekri Gouvènè de la Rosée? Jacques Romain. Ok. Bon. Ann al gad sa k gen nan djakout misye. W ap pran pòz itilize mo granmoun kreyòl la, w ap pran pòz pi ayisyen pase m menm. Ok. Misye mande m, guys, 5 pla ayisyen. Ok. So, w ap bay 5 pla ayisyen. Ok. Mayi blan koulè zaboka. Sa w di m la? Mayi. Mayi blan. Zaboka. Ok. Epi, non, mayi blan ak zaboka. Wi. Diri blan la ak lalo. Sa fè 2. Diri sòs pwa legim. Sa fè 3. Gen, kòman yo di sa ankò? Tonmtonm. Tonmtonm ak. Tonmtonm pa pla ayisyen, tonmtonm se pla, tonmtonm se pla afriken li ye baz ki vini an Ayiti. Men sa m konnen. Men nan sid, se yon bagay ke moun yo manje anpil nan sid. Men sa vle di se yon pla ayisyen li ye dirèkteman. Men si akòz. Ou èske ou pa wè ke li pa pla nasyonal? Bon, anpil kote pa fè tonmtonm. Ou pa wè sèl nan, se nan Grandans avè nan sid li ye plis. Lòt kote ou wè fè tonmtonm. M gentan ba w 3. Sa fè 3 baz. M pa pran tonmtonm nan men w. Ok. Bouyon. Bouyon ki fèt ak viv. Tankou bannann. Kòm, non, kòman Ayisyen fè l li menm? Tout peyi fè bouyon. Kòman Ayisyen fè bouyon? Ki bouyon yo met viv? Bouyon fè, se kòmsi sa bagay ki gen bannann. Ki viv, yo met vyann. M ap kite l pase pou ou, men sof ke m pa satisfè. Ok. Jan w manje menn. Guys, kòm misye kole nou pa ka ede l, ekri nan kòmantè an pou li menn. Ede misye. Ban m yon senkyèm. Ou pa konn griyo menn. Wè, griyo. Ti bannann peze ti pikliz menn. Fè m wont menn. Haitian griyo. Oh. Pate kòde. Sè, baz, bon lè gen menn. Bon ok, ann ale. Vas-y. Nou still ap mennen la guys. Se 1 0. Ki ewo ayisyen ki sou 250 goud yo? Sou 250, sou 250 goud yo. Ki Ki menm? Non sa, kenbe l. M bwè l. Ki ewo ayisyen ki sou 250 goud yo? Christophe? Christophe? Jean-Jacques Dessalines. Oh, Jean-Jacques Dessalines. Ok. Ok, bon. Wè, ki pwochèn kesyon misye gen pou mwen la? Pwochèn kesyon misye gen pou mwen se. Konbyen depatman Ayiti genyen? Konbyen depatman Ayiti genyen? Epi site yo baz. Ayiti gen 10 depatman. Enhen, sa fè youn. Non, 10 depatman, sa pa fè youn, men li menm yon depatman ankò. Kòmanse reponn kesyon an, ale. Artibonit. Kote w ap gade la menm? M p ap gade okenn kote monchè. Ok. Sa fè youn. Gen Gran Sid. Gran Sid se depatman? Gen ti Sid tou. Sid. Enben. Ale. Nò, Nòdwès. Sa fè 3. Sa fè 4. Latibonit, Sid, Nò, Nòdwès. E bat men. Bon guys, se ke kesyon misye pa nan avantaj mwen. M pase. Oh! 2 0. Piti ap viktim la wi guys. So, e mwen k ayisyen men. E mwen k ayisyen men. Wè, ti zòrèy. Ayisyen ti zòrèy. Cheve krepi. So, e mwen k ayisyen guys. Ok. Kisa moun yo itilize pou dlo rete fre nan zòn andeyò yo? Ti kesyon fasil sa yo menn, sa e pou moun ki pa janm al andeyò menn. Kanari krich. Ok. Ann gad ki pwochen bagay misye gen pou mwen la. Misye ap fè pòz gwo ayisyen, misye vin avè gwo mayo afriken sou li, kòm ayisyen. Wi ayisyen nou. So, sa fè konbyen kesyon? Sa fè m pral sou 3. Ok. Sa fè m pral sou 3 kesyon. Ok. Bon, men kesyon m poze mwen, men kesyon m poze guys. Misye di ban 3 dat istorik an Ayiti epi kisa ki genyen. 3 dat istorik an Ayiti epi kisa ki genyen. 18 me. Fèt drapo. Sa fè youn. Premye 2 novanm. Fèt Gede. E pa fèt Gede. Non, se fèt Gede, but lwa rele pa yon samdi, men se fèt mò. Non baz, se fèt mò. Bliye sa, se fèt mò. Ann ale. M ba w 2. Mete youn. 17 oktòb. Lanmò Anperè Jean Jacques Dessalines. Bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo. Bat bravo nan pèp la. Ok, so, got another question right here. Ki relijyon kiltirèl nou? Vodou. Vodou. Bat nou bat tanbou. Bidi, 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 bidi. Nou souke tchatcha. Nou danse vodou. So, se menm jan pwofèt Gede a, se tout sa yo se vodou. Toujou. Katriyèm kesyon misye gen pou mwen la, ann al dekouvri kisa l ye. Guys, you won't believe that. Nou pap kwè sa. Talè, m ta fè nou wè sa. Ok. Kesyon sa se... Kisa vodou an ye? Vodou an ye? Wè. Nou sot nan vodou, nou tonbe nan vodou. Ok. Ok. Vodou se yon relijyon. Moun ki pratike relijyon an rele vodouyizan. Men, etan ke vodou se yon relijyon nasyonal, relijyon kiltirèl nou, tout Ayisyen se vodouyis. Men moun ki pratike. Vodou vi, tout Ayisyen ye. Pa vodouyis ou an. Ok, vodou vi. Vodou vi. Sa vle di nou se ti tchovi, nou se ti vodou, ti vodou vi. Ou konprann? Ti vodou vi. Ok. Èske vodou vle di touye moun? Non. Vodou pa vle di touye moun. Men èske vodou touye moun? Èske nan vodou yo touye moun? Non. Paske m pa kwè vodou la pou fè mal. Men, se menm jan tou a dlo. Gen moun ki ka anpwazonnen dlo pou moun bwè, men sa pa vle di dlo a la pou fè mal egzakteman. Go buy coffee. Ok. Trè byen. Bon, w ap defann peyi w men. Ban m 5 pwodui ke nou fè an Ayiti. Nòmalman, Ayiti, se agrikilti ke nou fè. So, sa ki gen rapò avèk agrikilti nou fè yo, men, tankou, nou fè diri, nou fè mayi, nou fè pitimi, nou fè pwa, nou fè legim, vegetables, lalo, tout bagay sa yo. Sa pa kesyon menn. Bon, guys. Dènye kesyon? M rete yon dènye kesyon. Ok, so, la, rete yon dènye kesyon. So, guys, m panse ke nou anvi konnen kisa dènye kesyon sa ye. Si w bezwen konn kisa dènye kesyon an ye, so, abòne kounya la guys. Abòne epi bay videyo a yon like. Si w rive jiske la, m panse ke se le moman pou ke w ban nou yon ti kòmantè pou di nou sa w panse. Be like, pou ke ou di nou kisa daprè ou menm ki fè yon moun yon bon ayisyen. So, se sa m anvi konnen mwen menm. Ale. Ok. Dènye kesyon an se 5 pi gwo hit nan mizik ayisyen. Yeah man, so. 5 pi gwo hit nan mizik ayisyen. Yeah. Ok. Youn nan pi gwo hit ki gen nan mizik ayisyen, m ap site, m ap di w Asefi. Ekri pa Fantom. Ok, Fantom, Asefi. Asefi pa t konprann vitès ak presipitasyon. Wè. Dekontwole. Dekontwole, kiyès? Wendyy. Ou dekontwole. M pral ba ou. Brase lari a. Mizik ki di brase lari a, brase. Non, sa se te yon hit nasyonal li ye. Roody Roodboy te chante sou li. M pa konnen non. Brase lavi a, mache chache pa dòmi san soupe. M pa pran l kòm hit nasyonal non guys. Ou pa pran sa kòm hit nasyonal? Sou de baz, m pa konnen. Ok. M pral bay misye rès 3 a wi. Gen. Non, se kòmsi kanaval pa ladan l. Hit mizik ayisyen baz. M pa konn kanaval yo, ki kanaval ki fè hit? Kanaval la gen dwa mennen nan yon moman kanaval men èske sa èske li rete yon like. Ah ok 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 ok. Dechaje. Fantom. Pou valè gwo hit ki genyen men wap chèche ti mizik ki fè 10,000 views, 100,000 views sou YouTube men. pase? Se ke mwen, sa k pase guys, but misye pa toujou ap pale de mizik ki fè hit, mwen m pa tande kon, konpa se kilti nou, men se pa yon rit mizik m tèlman tande, m plis renmen Men ou gentan pèdi 40 pren nan ayisyen an baz. Ou pa konn mizik ki fè hit yo baz. Men mizik la yo, oh. Ki hit mizik sa yo fè? Al sou YouTube kounya pou wè konbyen views yo fè pou wè èske mizik sa yo, pou wè se pa yon mizik ki fè plis hit pase yo menm. Ki mo selèb tout Ayisyen di lè yo fache? Ki mo selèb guys tout Ayisyen di lè yo fache? Lè yo fache. So, se yon mo selèb. Bon, m konnen an mwen menm, se yon mo nenpòt kote ou rive, nan nenpòt kote ou rive nan mond lan, si w bezwen konn yon Ayisyen, fè l fache. Pou wè, w ap wè li mèt t ap pale nenpòt lang li t ap pale an, li chanje lang li gentan tonbe sou kreyòl li byen rapid. Se le fameux kolangyèt manman. Epi, mo sa a, se yon mo lè y ap di l, Ayisyen toujou peze sou li. Ou tande di, monchè, kolangyèt manman w. Men sof ke, se yon mo tou, chak fason w di l, li gon bagay ke li vle di. Tankou se pa pawòl la konsa, gèt manman w monchè. Donk sa, li prèske pa anyen. Wi. Ou di, lè w di m, gèt manman w, la, ou fache. Sa k bay. Men, depi w wè moun nan gaye nèt baz. Li nève nèt, di w, zokoko kolangyèt manman w. Yo, donk, gen plizyè fason. Ou gen dènye kesyon, ou pa gen kesyon ankò, m pa gen kesyon ankò mwen menm. Yon pla peyi ke mwen rayi. Ki pla peyi ke w rayi? Yon pla ayisyen ou rayi? Ok, gen farin mayi, labouyi farin mayi. Ok. M pa renmen l. So guys, mèsi dèske nou te gade videyo sa jiska nan fen an. So, pa bliye abone paske n ap jwenn yon videyo sou chanèl lan chak vandredi epi chak lundi ok chak vendredi chak lundi nap jwenn yon video chanèl la kidonk nap jwenn 2 video pa semèn donk peace out. 没有买铁，准备举手和我共鸣。